Pi bon peyi pase w nanpwen. Fòk mwen ta lese w pou mwen te ka konprann valè w. Fòk mwen ta kite w pou mwen konn kisa w ye. Pou m santi vrèman tout sa w signifye pou mwen. Mezanmi, m vin pale avèk nou koze ki trè enpòtan, pa vre? Sa m vin pale avèk nou an, se yon paj timoun etidyan ann Ayiti yo kreye pou yo pale de istwa Dayiti. Paj sa rele Ann fè listwa. Ann fè listwa men kòman? Nou pral fè listwa sou tout sa k te konn pase ann Ayiti depi dikdantan pou nou konnen kouman Kristòf Kolon te fè dekouvri Ayiti. Li menm li kite l tou ouvri jiskaprezan depi lapli tonbe, inondasyon. Mwen menm ou menm, an nou fè ti challenge sa pou nou apresye travay la, al sou Twitter, al sou Instagram, epi n ap like, n ap klike, epi kou nou fini, pataje live la. Tanpri, ale sou Facebook, klike Ann fè listwa. W ap wè yon pakèt ti mesye ak yon pakèt ti medam, kouman yo di la, paske nou konnen se yon granmoun menm kòmanse zaje, m pa ka pale anpil. Ou konprann? Epi ay, ay, ay,